Mwen fè videyo sa pou m vin pale avèk kèk moun tèt pete m wè k ap fè move kòmantè, k ap pale de Dora. Timoun nou vrèman raz. Pa, epi pa kòmantè mwen wè yo se fi k ap pale plis tenten, k ap ankouraje mesye yo nan tout tenten y ap fè. Eso mete yon pike. Ou konn sa fè pafwa nou bon pou nou antre bouch nou konsa jan nou vle nan vi moun, nan relasyon moun. Paske se moun nan ki pi mal li te vin vann nou. Sa nou a pa ko tankou nou menm ustedes son perfecta. Imajine w moun nan di w pou l te ka rive antre li menm a mari l. Li dakò ansent. Li dakò ansent pou l ka bay lòt ti gason pou mari a pran wout la avè l. Gad tout sakrifis moun ap fè pou jis pou l rive. Rive l rive l met li met may, met may, met may, li fè kòb. Li di w kay la e li menm, se si se li machin e li menm. Nou pa janm met ouvè brenn tèt nou pou nou met sa nan tèt nou. Tout sa e li menm. Pa kont, pou nou ka wè l vann li vin tèlman vin vann nèg la. Pou m moutre w tèlman n renmen nèg la wi, li vann machin nan achte men nèg mwen. E nèg mwen fè sipriz, se si se la. Pou l moutre w jan l te renmen nèg li te vle viv a nèg li. Nèg la deside al pran yon madan marye pou l trip. Sa vle di, nèg la twonpe l. Chak tan l ap twonpe l, li padone. Chak tan l ap twonpe l, li padone. Alguna vez uno dice, ya estoy harta. Moun konn bouke. Moun nan ka di w, dja m bouke, m p ap pran ankò. Sa vle di, si l deside l di l p ap pran ankò, l kanpe relasyon l fini, li pa ka pran moun. Ban m di nou, ban m pandan m, ban m esplike nou ti kal. Ou wè moun mwad mas? Dora fèt nan menm mwa avè m. M ap ban m ba w ti kal de moun mwad mas. Si w pral gon moun mwad mas nan vi w, oubyen w gon moun mwad mas, tou met sa nan tèt ou. Ou konn moun mwad mas kòman yo ye? Depi yo renmen w, yo prè pou yo fè tout bagay. Yo pa bezwen konn si w genyen. Menm si w te, o sea, menm si w te konn genyen, nou te konn manje ansanm, ou vin pa gen, yo p ap kyè pou yo travay, pou yo viv antre yo ansanm avè w. Depi yo di yo renmen, yo renmen w. Ou wè, y ap pran sipòte w premye nan men w. Y ap sipòte w dezyèm, y ap sipòte w twazyèm. Ou wè katriyèm nan cheri, lè yo di yo bouke, yo bouke, cheri. Yo bouke, la y ap lage. Ou wè, tankou lè yo di ale yo pa bezwen ankò. Yo pito pran nenpòt moun, nenpòt payaya, nenpòt moun, pou yo jis mete anfas yo, jis pou yo bliye w. Depi yo pran yon moun jis pou yo bliye w, pou yo depoze sa, bagay lou an, pou yo jis pou yo bliye w, epi pou yo chache yon vi. Menm si moun yo pran pou yo bliye w la, li pa pran l pou l fè vi l non, jis pou l bliye w. Chay ki te twò lou a pou l depoze w. M ap pran egzanp, m pa di w sa, ex mwen an, lè m wè bagay la te twòp pou mwen, m pa t kapab tèt mwen gwo. Ou kwè m t al ranmase yon tchabaga ki fèk antre Chili oubyen Brezil, kòman ki te fè wout sa yo, ki fèk antre Etazini, ki vin vann tèt li l son dyaspora, ki vin vann tèt li l son sesi. M te jis pran l, m kouri afiche jis pou m te fèmen, osea pou m te bouke tankou, pou m te, sa k t ap nwi m nan, jis pou m te bouche, pou m te fè tout bagay, pou m te bliye tout bagay. Ou kwè m te pran l? Aprè m wè palara pa bon, m depoze m di, you know what? M gintan wè chay ki te lou pou mwen m depoze l. Payèy a pa bon m jis poze l. M di you know what, Suze kounya sa, sa e vrèman Suze lan. Sa se vrè, sa e nouvo Suze la nou pral jwenn la. Anben se menm bagay la. Pandan n ap vin avèk lòt nèg la n ap di, oh ok l gen madanm li gen sesi. Dora ka jis pran l pou l bliye sa k ap pase a, tout mouvman kriye pou l jis poze l wi. Epi lè Dora gade l ap pase nan vi a l ap di you know what, m gintan fèk sot fè yon erè m p ap kouri fè yon bagay ban m depoze w pa moun pa m nan. Epi l depoze w l fini w non. Sa pa vle di bouzen non kòman moun bouzen? Moun nan fè 8 an l di w l pa janm twonpe l, li fè 8 an l ap eseye travay, met cho l pa byen konn si misye gen, si l pa gen, li kanpe avè l kounya la n ap mache. Sa p gen la yon fi, fi parèy nou k ap ouvè dan yo, n ap di Dora, Dora bouzen. Pa kont l ap di w 8 an ki sakrifis li fè. L ap di w nèg ap fè l sipriz machin, nèg fè l sipriz lajan poutan manti se pwòp kòb pa l. Jis pou l vin vann moun, se pou l vin vann nou sa nou wè a pa anyen. Ou wè sa k pase Dora? E prèske menm jan a sa k pase m nan. Tankou se moun mwad mas menm ki konsa. Yo m anba live la kò m tèlman ap tranble. Epi sa pi la se fi parèy ou kap di w pi vye mo, oh ou kouri pran moun sa, wi moun mwad mas se konsa. Depi bagay la twòp pou yo, bagay la twòp pou yo, yap kriye, si l pa wè si l pa fè sa, lap kriye menm tèt li lap fè mal. Menm tèt li lap fè l mal. Nou pa, nou wè de kou lè nou gon bagay ki bagay konsa, nou pa reflechi anvan n fè. Se sa ki ka fè nou byen, nou fè l pou n poze sa. Ou wè moun li kouri pran l mete devan nan, pa okipe w, e pa paske l kouri damou l. Li fè l jis pou l bliye papa pitit li an, pou l poze. Men la, li ka kouri dèyè moun. Sa pral depan jan nèg la pral. Kounya nèg la se son bon blòdè la, jan l ye la, li pral trete Dora byen la, trete l, trete l, trete l, trete l, trete l byen. Ou wè tout tan moun te nan live la, l ap di w, misye gen pi gwo peni, li gen sesi, manti. Manti baz. Se sa tankou, o sea, el odio. Tout bagay, tout kote l wè l pase a moun nan. Epi kounya la, men moun nan pa pè pou l al di, pou l eseye rele yon lòt moun. Pandan w gen 8 an avè l pou eseye rele yon lòt moun pou sal imaj li, li jis fè l pou l etire. Kòman di, ok, pou l fini avè l. Men pa li menm k ap pale. So e menm si se te li menm ki t ap pale, sa regade nou. Nou ki t ap di yo l ap regrèt, kite regrèt. Men pandan sa, premye sa te nan, premye sa te nan men nan kite l depoze l. Nou menm Ayisyen yo, nou gen pwoblèm. Pafwa pwoblèm nan nou menm gason, mwen menm tonnè kraze m. Gad jan gason ap fè. Gad jan gason ap fè nou. Je nou p ap janm kale. Antre nou menm fi pou nou met tèt nou ansanm pou nou di you know what, gad jan, imajine w gad jan n vann li. Oh mari m fè m sipriz, mari m sesi, mari m sela. M poko janm wè kote yon gason ayisyen vin temwanye bon konsa. Depi nou stop avèk radòt bagay sa mwen menm. On nèg ou pa fè mwen m lontan sa m te konn konsa tou. On nèg ou pa fout fè anyen m p ap vin temwanye anyen pou ou. M nan mèd. Tèlman tankou gason vin konn Sinceramente.